Jodi a, yon pakèt jèn reyini la nan Pò Mago, nou vin nan fineray Peggy, nou konnen ki mouri nan move kondisyon, anba baton lapolis nan komin Wanament. Sa sa vle di pou nou kòm jèn nan komin nan? Sa n ap mande? N ap mande jistis! Jistis e reparasyon. Jistis, reparasyon fanmi nou. Men Peggy gen 13 an depi l ap viv nan peyi Sendomeng. Men nou di i retounen se lanmò ke i vin chache nan peyi a. Nou menm nou mande otorite yo pou yo ban nou jistis, men apati de kisa yo ka pote jistis la pou nou? Apati de yon 3 jou konsa. Jistis, jistis, n ap mande jistis. E piske Peggy genyen 2 timoun, e yonn 6 an, yonn 4 an, e n ap mande jistis pou Leta kapab repare fanmiy lan fòmèlman. E lè m di reparasyon an, e Malin, 6 an, kòman lòt la rele ankò? Teisha, 4 an, e n ap mande pou ke Leta pran reskonsablite l, e jiskobou, e se pou Leta kapab pran reskonsablite, peye lekòl timoun sa yo, e peye inivèsite timoun sa yo jiskaske yo. M'en nou fè yon bèl fineray wi, kote nou jwenn kòb sa? Bon, nòmalman, se fanmi an, malgre se Peggy nou te genyen ki te tèt fanmi an, se Peggy ki te tout pou nou, e kanmenm fanmi an kole, kole, nou fè fineray la, men nou pa jwenn èd ankenn. Nou pa jwenn otorite rele nou tou? Jiskaprezan nou poko jwenn ankenn otorite rele nou. E sa n ap mande ankò? Nòmalman, n ap mande pou ke otorite yo pran reskonsablite pou yo kapab repare fanmi sa a. E si toutfwa nou, sa nou mande yo pa satisfezan, kisa n ap fè? Bon, nou pa gen anyen ke nou ka fè, nou pa ka. Yon dènye omaj, pou rann yon dènye omaj a Peggy Siméon. E si nou pèmèt mwen fè yon retwospeksyon, alò, an 2001, mwen te gen chans mennen Maliano ansanm avèk Ronel, ki vin asiste fineray Peggy jounen jodi a. An 2008, gras a mesye sa yo, alò, Peggy te jwenn posibilite pou ke l te rantre Sendomeng. Mwen menm lè m ap gade bagay sa sou rezo sosyo yo, aww, m te pran le tan e le swen, m te pibliye l, m pa t janm konnen si tanbou a se lakay mwen li t ap bat. Jodi a, etanke otorite nan seksyon an, mwen vin poze 3 kesyon. Ma première question n'est autre que, èske lapolis pa t gen yon lòt opsyon? Èske pami les bandits ke y ap rechèche un peu partout à travers le territoire haïtien, èske Peggy se te premye bandi? Twazyèm kesyon m ta renmen poze avèk polis peyi m, polis peyi m, èske nou pa gen madanm? Nou pa gen pitit, nou pa gen frè, nou pa gen sè, nou pa gen manman. Si Peggy, etanke yon sivil, de men balan, pa t gen anyen kòm mwayen de menas, se li k ta fè yonn nan nou sa a. Lè w jwenn nouvèl sa a, sa sa vle di pou ou? Monchè, se pou m di w sensèman e sensèman, non sèlman mwen se kouzen Peggy, e kòm otorite, etanke yon kazèk, sa te omwen atake m nan zo e nan nanm mwen. E jounen jodi a, m ap mande inik e sèl bagay, se jistis e reparasyon pou fanmi Peggy. Jistis e reparasyon pou fanmi Peggy. Jounen jodi a, se paske Leta peyi n pa ofri n anyen ki pèmèt ke yon jèn gason a flè daj, a 31 an, oblije kite peyi l. L al dèyè lavi miyò kèlke pa. Men sa l jwenn, men sa l remèt fanmi an. Pa bliye ke an Ayiti nous avons une culture. Se pitit ki sipòte paran an. Enben jounen jodi a, se paran Peggy, fanmi e alye. Vwala. Vwala. E m kwè ke non. Peggy pa t gentan fè byen menm nan komin nan? Non, misye pa t gentan fè byen paske pa bliye ke misye te Sendomeng. Pa gon anplwa pèmanan vrèman. Se bwas k ap fèt. E pa bliye ke misye te gen 2 pitit. Pou okipe 2 pitit, monchè, sa vle di kèlke choz. Donk, mwen menm jounen jodi a, m anfas laprès. M ap mande tout moun ki egziste nan mond lan, jounen jodi a pou yo kole zèpòl, pou yo kolabore ansanm avèk fanmi Peggy, pou nou kapab jwenn jistis nou ti tan non lwenten. Mèsi.